pran l e sitwayen al bwè. Jodi a m pa ka pa bwè menm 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 menm. Se jodi a lè nèg gen bon pou bwè bèl bagay mesye. Bèl bagay. Bèl bagay. El bagalo. Tout jounen mwen, tout jounen mwen moun yo chita. Lage 5 goud, 5 goud, 10 goud nan bagay sa mesye. Ta bezwen konnen kisa dwe ye. Ta eseye make m pou mwen si m te ka bay kòb, li pap bay kòb la. Jwèt sa ou wè la, jwèt sa e sèl sanzave mwen. M poko janm wè yon nèg de byen vin jwe jwèt sa ditou. Si m te wè yon nèg de byen vin jwe, m ta fè yon ti kout jwe tou. Nimewo make nèt. Ata 10 te rive, koumanse ata 1. Se? 190. Oh, gade yon ti kou talè yon nèg kite la mesye. Si e te lontan lè m pa t gen lajan, m t ap pran lòt ti konkou lajan sa wi. Lè lajan m mesye la m bwè. Lè nèg sitwayen jwe nan Sendomeng mesye, ou pa ka pa bwè menm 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 menm. Depi lè m fin pase sou misye, e m tounen al chita. Paske bagay yo trè fasil nan Sendomeng nan pou le moman la. Si yon nèg ou pa gen yon ti bebe siyem pou pase yon ti kalkil nan Sendomeng nan, w ap mal pase. Paske bibe siyem sa, depi ou tande l make bibe siyem, se paske pou yon travay. Monchè m pa p ret bwè la non, kite m ale. M al wè sa k gen nan lari a. Hey! Mwen, m vin prèske pa ka bwè ankò menm, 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 menm. Hey! Chita, chita la monchè, chita la. Chita, chita, ou mèt chita monchè. Non monchè, ou mèt chita, ou mèt chita monchè. Non monchè, ou mèt chita, ou mèt chita monchè, ou mèt chita. Ou mèt chita. Ou konn lè de nèg mache, menm si nou sou se vre, fò youn pa mennen lòt lakay. Oh shit! Ankò manti, kòk la bon, kòk la bon. Bon. Kòk la bon. Kòk la bon. Kouman bagay sa fè gen gou pipi konsa? Monchè, m pa konprann kòk sa la menm. Ki wonm sa ye menm? M wè l ap fè kim wi. M konn sa k pase menm, m wè l ap fè kim. Monchè, genlè tèt ou pa dwat. Pa dwat? M wè gen gou sèlvès yo pou. Kòm sèlvès sa yo di m se a pise chwal yo fè l, èske vre? Monchè, koulè sa m wè la sanble son, sanble, sanble, sanble son pise bourik. Jan m wè sa la sanble son pise bourik. Oh, kòk la rèd, kòk la rèd, kòk la rèd. Ah! Monchè, ban m di w sa papa. Pandan m di w sa, pandan n ap pale de gwòg la. M pa sou non, m pa sou. Kouman w pa sou? Bon w pa ka mache w pa sou nèg. Ou plis sanble sou mwen m pa sou. Monchè apre jodi m p ap bwè sa ankò. Monchè si m di w yon bagay papa, avanyè papa, pandan n ap pale sa. M sou yon moto. Moto ap kouri rapid, l ap kouri rapid, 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 rapid brother. Men w konnen lè moto ap kouri rapid. Kòmsi toujou gon van, yon van k ap pase, ou konprann, k ap pouse w dèyè, pouse w dèyè. Monchè, te kwè se lè m rive pi devan, pi devan nèt, epi lè m gade m ap chache tèt mwen, m pa wè tèt mwen. Lè m pase menm, lè m pase menm, lè m gade m wè se kou m wè, m pa wè tèt mwen bwòdè. M sezi bagay konsa, m di chofè, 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 mennen m tounen, mennen m tounen, m pa wè. Ou pa konn anyen? M pa konn anyen, anyen, m pa konnen bwòdè. M di chofè, mennen m tounen, mennen m tounen, m ap chache tèt mwen. Avan, etan m sou yon moto tou. M ap kondi moto a, m gaz, m gaz, m gaz! Lè m gade m pase anba machin nan. Lè m gade, m soti lòt bò, moto a rete anba machin nan. Ou pase anba machin nan, ou soti lòt bò. Machin nan, moto a rete anba machin nan. Ok. Ya m tou ba w legi. Eh! M tou ba w legi, m ale. Ou pa t sou vre?